Avèk divès pisin ki genyen nan mond lan, gen ladan yo pou jan yo bèl la, y ap ba w anvi pou w pase tout tan w ladan yo. Men konsa tou, gen anpil ki vrèman etranj. Se sa k fè nan videyo sa, mwen pote pou nou 12 pisin ki pi bèl e ki pi etranj nan mond lan. Nimewo 12, Le Nemo 33. Li sitiye nan kapital peyi Bèljik, pisin sa ki rele Nemo 33 pran 7 an pou l konstwi. Li se pisin ki te pi fon nan mond lan jiskaske li vin pèdi premye plas la 5 jwen 2014 devan pisin Deep Joy Y40 ki sitiye nan peyi Itali. Youn nan bagay ki pi etonan nan pisin sa, sè ke ou ka menm manje anba dlo a. Nimewo 11, Pisin Deep Joy Y40. Pisin sa plase nan yon otèl ki rele Otèl Mille Piani Terme nan peyi Itali. Li se pisin atifisyèl ki pi fon nan mond lan. Nimewo 10, Les Douves d'un Château. Pisin sa sitiye nan peyi End, li konstwi kòm rezidans wayal endyen tradisyonèl. Nimewo 9, La Piscine Rouge. Pisin sa sitiye nan yon il ki rele l'île de Koh Samui nan peyi Tayland. Nimewo 8, Le Lagon Bleu. Li sitiye nan peyi Island, anndan yon chan lav. Pisin sa menm genyen pwopriyete medisinal pou trete moun ki malad nan po. Pisin sa ki rele Lagon Bleu a toujou jwenn chak ane yon milyon moun pou pi piti vizite li. Nimewo 7, The White Cave Pool, se yon pisin ki kreye nan yon falèz vòlkanik nan peyi Lagrès. Avan mwen kontinye ak 6 lòt yo, m ap envite w abòne avèk chanèl la kounya epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan dènye detay ki gen pou poste yo. Nimewo 6, The Tank. Pisin sa sitiye nan vil Las Vegas nan peyi Etazini. Se yon pisin ki gen anpil kreyati maren ladan l, tankou reken, pwason, elatriye. Youn nan bagay ki pi etonan nan pisin sa, sè ke gen posiblite pou moun naje pami bèt sa yo. Nimewo 5, La piscine du Cambrien. Li sitiye nan yon vil ki rele Alderbodin nan peyi Laswis. Li se yon pisin ki trè wo, youn nan bagay ki pi etranj nan pisin sa, sè ke li vin blanch chak lè peryòd livè rive. Nimewo 4, Le Spa Aven. Le Spa Aven se yon pisin ki twouve nan peyi Japon. Sa ki pi etonan nan pisin sa, sè ke moun k ap benyen yo ka chwazi benyen nan diven wouj, nan kafe, elatriye. Nimewo 3, Les Piscines Classiques. Les Piscines Classiques sitiye nan vil Kalifòni, pisin sa yo antoure ak anpil stati dye Wòm ak Grès antik ki fèt an mab. Nimewo 2, La piscine à débordement de Marina Bay Sands. Li sitiye nan peyi Singapour, longè li ap fè anviwon 150 mèt. Li se pisin ki pi long nan mond lan e li plase sou yon otè anviwon 157 etaj. Nimewo 1, La piscine à débordement à 360 degrés. Se yon pisin ki gen anviwon 600 000 lit dlo. Pou moun k ap vin benyen nan pisin sa, yo konstwi yon pòt soumarin k ap pèmèt moun yo antre oswa soti nan pisin nan. Yo menm enstale plizyè limyè nan pisin nan pou pa gen difikilte pou yo benyen lannwit. Ou menm k ap gad videyo sa, vin di kisa w panse de pisin sa yo nan seksyon kòmantè a. Èske ou t ap chwazi benyen ladan yo? Èske w pa t ap frekante yo menm? Epi pa bliye abòne avèk chanèl la. M ap di nou tout babay, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.